Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Kerine Jean-François, animatris Ann Al Manje. Ann Al Manje se yon emisyon ki prezante n de resipi ayisyen, ayisyèn e lòt nasyon yo tou. Ann Al Manje envite de chèf or de cook sou plato an ki pou montre nou kijan yo prepare resipi sa yo nan fason pa yo ke ou menm ki ap gade nan moman an ka fè l lakay ou tou. Ann Al Manje tou ale nan restoran ayisyen, ayisyèn nou yo pou nou ka montre w kijan yo menm yo prepare resipi sa yo ke w ap antre soti ou pral achte nan men yo a. Si w ta renmen rete konekte avèk Ann Al Manje, pa bliye oubyen pa ezite klike sou ti klòch notifikasyon an oubyen subscribe button nan. Konsa tou, ou ka swiv nou sou Facebook, Instagram ki se @annalmanje. Non pa m se Kerine Jean-François, w ap gade Ann Al Manje. Ciao! Bonjou, bonswa tout moun, byenveni ankò nan Ann Al Manje, non pa m se Kerine Jean-François. Jodi an, jan n ap gade an, mwen kanpe devan yon restoran. Yon restoran ki nan Miami, Florida, yon restoran ki nan Little Haiti, but restoran an sèvi manje ayisyen, but li pa pou yon ayisyen. Si nou ta renmen wè pou kiyès restoran an ye e kiyès ki nan kwizin sa ki ap fè manje, rete branche paske nou deja nan Naomi's Garden Restaurant. Ciao! Byenveni ankò nan Ann Al Manje, nou andedan Naomi's Garden Restaurant Cuisine avèk Bebe ki pral fè yon bon ti legim pou nou la. M ap montre nou kiyès ki Bebe e Bebe ap di nou li menm kiyès li ye, kisa w ap fè pou nou jodi an Bebe. Oh, ok, mwen menm se Bebe. M itilize meliton, berejèn, papay, chou, kawòt, seleri, garlic, tomato, gris. Ok. Ou va fè yon sòs. Nan sòs sa, mwen te vide lwil avan. Ou met chodyè w cho. Apre sa, mwen vide yon ti lwil ladan l. Apre sa, menm tou, ou mete lòt detay. Èske ou ka di nou ki sòs sa ou fè pou met legim nan? Kòmsi kisa ou te ajoute ladan l? Lwil, lay, tomato, cayenne pepper, kawòt, pwav, seleri. Vegetable. Pou toujou rousi avèk sa. Nou sot gade kijan Bebe li menm li prepare legim nan Naomi Garden Restaurant. Kounye a la, nou pral gade kijan ke yo menm yo prepare mayi moulen yo, ke y ap vann avèk customer ki soti tout kote oubyen local customer ki nan Miami, Florida. So, mwen pare, mwen genyen Jacqueline ki la, ki pral fè mayi moulen pou nou, ki pral fè m manje yon bon ti manje jodi a. So, bonswa Jacqueline, kòman w ye? Bonswa, mwen trè byen. Ok, ou ka di moun yo kiyès ou ye, kisa w pral fè pou nou jodi a? Mwen menm mwen se Jacqueline, mayi moulen, diri. Nan Naomi. Nan Naomi. Ok, so pou prepare mayi moulen avèk pwa oubyen mayi moulen ou Jacqueline, kisa ou gen bezwen pou achive mayi a? Ou mete lwil, ou mete epis, ou mete garlic, Ok, ki se lay. Si gen epis blende, ou mete. Apre sa, ou mete ti sèl. Lè w fin met ti sèl. Sa yo nan lwil lan oubyen apre w mete dlo oubyen mayi? Lè yo fin fri jòn, ou mete l anpi apre sa ou mete pwa pinto. Ah, pou pwa fri. Pou pwa fri. Apre sa, mete kokoye. Ok. Met ti kal kalyann. Met on ti kal pwav. On ti kal jiwòf. Apre sa, ou vide dlo. Apre sa, ou mete dlo. Lè l bouyi, ou brase mayi moulen, ou brase l, fò w pa kite l fè. Alò, w lave mayi a. Ou lave l, ou lave mayi a. Lè w fin lave mayi a, dlo bouyi, ou lave mayi a. Apre sa, ou brase l, ou brase l joustan li pran. Si w vire kite l, l ap fè boul, l ap vin di, l ap fè boul nan lè w vann moun nan, l ap fè boul. Ok. M ap kouvri mayi a kounyè a pou l ka fin pran, pou l ka bon. Mayi a fini, kounye a m pral sèvi moun yo. Ok, kounye a nou fin prepare manje an, mwen menm avèk de bèl medam ayisyèn mwen yo ki chita bò kote m nan la. Youn fè legim pou mwen, epi lòt nan fè mayi moulen an pou mwen, ki se Jacqueline, dam mayi moulen an, epi nou gen Bebe, ki se dam legim nan. Ok, so m pral goute manje an, se sèl mwen menm ki la jodi an pou teste an, sa vle di tout bagay pou mwen. So, m pral goute manje an kounye a, legim nan, ke Bebe te fè avèk mayi Jacqueline nan, epi m pou m ka ban nou opinyon pa m. So, let's see. Oh, I hope it's not hot. Fò m byen di nou, legim m ap manje an, jan nou ka wè, jan n te remake, lè m t ap montre w engredyan ke Bebe itilize pou legim nan, nou pa t montre w vyann. Se paske nan restoran Naomi's Garden Kitchen, yo pa itilize vyann nan, pa vre? Nou pa itilize vyann nan pandan n ap fè legim nan, pa vre? Non. So, e mayi an tou, li vrèman gou. M pa konnen si nou te pran pati sa kote ke Bebe t ap di nou isi an, yo pa itilize magi. Yo itilize yon poud ki rele vejetab. Lè n t ap mix manje an, m kwè ke w te wè tout sa yo. Kote ke yo pa t mete magi, yo pa mete pil engredyan pou fè manje a lou. A tout sa, manje a gen bon gou paske m ka pran taste, m ka pran gou papay, gou militan, berejèn, paske pa gen pil lòt engredyan ki nan manje an ki pou fè nou pèdi gou manje a. So, medam, m pral fin manje manje a off camera, mèsi. M vrèman enjoy manje a, mèsi paske nou te kolabore avè nou nan kwizin nan, tout nou t ap travay, nou t ap fonksyone, nou mete fanm nan fanm nou, ansanm nou fè l. So, Ann Al Manje vle di nou mèsi, vle di nou mèsi. E m pa ka tann pou m retounen isi an pou m kontinye manje avè nou ankò. Ok. Dakò? Mèsi. Èske nou vle di yon dènye mo oubyen nou vle di babay avèk moun ki ap gade nou yo la? Non. Ou p ap di babay anyen? Di babay. Ok, babay. Babay, mèsi anpil. Ok. Dakò. Next, nou pral fè yon ti chita avèk mèt restoran, jan ke nou toujou fè l, pou nou konnen ke ki kote tout bèl ide sa a soti, jan nou sot wè andedan restoran, yo gen yon tubo devan, epi yo gen garden nan ki se ti jaden an, ki se jaden an yo genyen dèyè restoran an kote ke customer yo ka manje. So, m pa ka tann pou m entwodui nou avèk mèt restoran an, rete branche pandan ke m ap manje. Ok, byenveni ankò, m fin manje avèk de bèl medam mwen yo ki sot prepare bon nouriti nou t ap gade an la, kote ke yo pran swen yo, yo fè manje a. So, kounye a mwen avèk owner, the CEO, the businessman. Byenveni nan Ann Al Manje, welcome. You can go ahead and introduce yourself. Okay. Avèk pèp Ann Al Manje, so they know who you are. Well, I'm Noam, and nou la a Naomi's, a menm plas pou 38 ane. I speak a little Creole because I've been here with our same cooks for this whole time. Actually, Melissa and Janine, who I don't think you saw, were in the room here when I was born. Okay. And so, not so much the owner, the CEO and all that, just another person that's here helping out with what we do. I like how you said it. You're not just, you don't put yourself in a position. You're just here helping the community, serving the community. Honestly, like for me, Bebe and Jacqueline, who you met, and we have a few more cooks like Claire. These guys are the soul of what we do. You know, they've been with us since we first started making Haitian food, and so without them, these are real grandmothers born and raised in Haiti with these traditions. I see that. You know, built into their hands. It's so beautiful. So, but yeah, we've been here for 38 years. We're in Little Haiti, right at the edge of Little Haiti. We're on 71st Street, right next to I-95, and we're the oldest Haitian restaurant in Miami. So a lot of people say that we're the best Haitian restaurant. I think that we're definitely up there. We serve about 500 to 600 meals every single day and do catering all over and just always try to make the best possible food that we can make, the most authentic, the most real, and that's what we're doing here. Well, basically, ou reponn tout kesyon yo nan sèl kesyon, which is great. M t ap mande kote restoran ye, you already gave us the location of the restaurant. But what time you guys open every day? So we open for breakfast at 8 o'clock, at 8 è, fini at 9 è. So we close at 9 o'clock for now. I think soon we're going to stay open a little bit later. Okay. We do events at night sometimes. Yeah, Aisha montre yo tout bèl dèyè la, jaden an. So yes, they see what it's all about. Yeah, like tonight we're going to have music in the garden until midnight, as an example. And then we keep serving. But 8 o'clock in the morning, breakfast, you know, fradi, spaghetti, mayi, mayi jòn, mayi koulè, you know, fish, kingfish, poisson gros sel. And then lunch starts at like around 11 o'clock. We have everything for lunch and then continue through dinner. So it's cool because you can order online, so it's super quick. You know, it'll be ready for you, pick up, delivery, and we do that all day. So Naomi's Garden genyen Uber Eats, ki ka vin pran manje pou ou, oubyen restaurant itself will deliver it to you. Correct. So on our website, naomismiami.com is the best way to order. It's the lowest pricing. But we're also on Uber Eats and DoorDash and all those platforms. We're very, very modern. We have the perfect blend. We have the very authentic kitchen with people that are, you know, that just love and know Haitian food completely. Yes. And then we have all the high-tech technology stuff to allow us to get the food to people very, very quickly. Okay, and so that's really good. Part of what we're trying to do is make the Haitian culture and Haitian food accessible to everybody. To everybody, that's the goal. For so long, you know, I'm not Haitian myself, but was born here with Haitians around me my whole life. So I know, wow, this food is amazing. It is. And then I was like, wait a second, everybody that's coming is only Haitians. Let's see if everybody else will also love the food. Versatile. Let's just get everyone in Miami to love it. Yes. So that's our goal. And so we try to make it, the technology part is to make it more accessible for everyone. Just go on their phone and yeah, try this. Èske Naomi's fè catering? Kòmsi si yon moun ap fè fèt, yon event, nou ka like prepare pou more than 200 people. Oh yeah. Anpil fèt. Naomi's mete catering pou anpil moun. Jodi a, pa egzanp, 100 moun ki mwen ale vini back. Kounye a, mwen ale pou 30 moun plis. Mèkredi, ki se Haitian Flag Day, gen one catering pou 400 moun, lòt catering pou 100 moun. Kounye a, one moun rele mwen pou lòt catering. So, yes, it's gonna be very busy on that day. I think I have one last question for you, Sure. Since we do have a lot of youth, a lot nowadays, the youth, we mostly want to have our own business, open our own business instead of actually go and work just like it was back in the day. Yes. So would you give me or anyone else an advice to get into the restaurant business since you've been doing it for a minute? So I think the thing about the restaurant business that's so important is you have to come from many angles to be successful. Yeah. One, you need to love the food and you need to love what you're doing. But more than that, you also need to understand the system and you need to have a really good focus on the finances as well. So many people that want to start a restaurant, they say, I love to cook, so I want to open a restaurant. And that's beautiful, but it's not enough. You need to be focused on the whole picture. Yeah. Like me now, I love to cook. And when we do catering and some special things, I get to cook. Yeah. But most of the time, I don't get to cook. I'm on my computer doing orders and bookkeeping, customer service, things like that. So it's very important when you're gonna start, have the passion, very important, and take a step back and look at all the details that are gonna be necessary. Because otherwise, those things will be discouraging and they will take away from the passion, and then it won't be fun anymore. Yeah. So it's very important to see the full picture and go talk to people first. Like me, I've helped a number of people start restaurants. Yeah. And I showed them, this is how you have to manage all of these things. And another little thing is, you know, everybody has an opinion, but the opinion of the people that are pushing it forward has to always be clear, you know? Many people tell me every day, you know what you should do? You should do this. You should make, we don't make griot. Yeah. You should make griot. And we said, no, we're not gonna make griot 'cause we serve the Seventh-day Adventist community Yeah. also, Yeah, you know? Yeah, yeah. So you just have to stay clear. And know what you're doing. Know what you're doing. What to do and stay to that. Okay, great. Yeah. Well, thank you very much. Before I go, m vle di sa an kreyòl, so tout moun ka konprann. Paske medam yo t ap eksplike m jan pwosès pou fè manje. On pakèt bagay ou ka wè lòt restoran oubyen moun, when they cooking at their house, they add in their food. And you guys, like, kinda, y'all don't do that over here, but the food still come out great. The pikliz is amazing. I like it. And the fact that you don't mix the legume with the meat, Yes. it's just so, it's a lot of, just like you said, it's a lot of thought. It's Yeah. like how you gotta know how to serve a community, like, and multiple, not Correct. just one, you know? That's exactly right. And I like that. And this is why nou fè Ann Al Manje, because I want to show people Haitian food have many other way you can cook it and still enjoy the meal. So I just wanna say thank you to you for opening your door, your kitchen, and actually work with us until this day. And I'm glad, I appreciate it very much. Thank you. Thank you so much, Nao. Thank you so much. So, Really appreciate you. M pa konnen si w gon dènye mo, kòmsi di moun yo vin manje nan Naomi's Garden pou nou pote plis bizi pou ou, plis bizi pou medam yo nan kwizin nan. So pou nou kontinye avanse avèk yon kominote. Thankful that you guys are here. Yeah. I think it's so beautiful that for a long time it was mostly older Haitians that were coming to Naomi's. Yeah. And that was beautiful. And now we're starting to see so many young Haitians get reconnected and get really curious and interested in, like, what is Haitian culture all about? And let's get into the food again, and let's get Yeah. into the art and the music. And I think it's really beautiful. And it's great that you're able to take what you're doing and Yes. bring it out that way. Yes. Thank you for doing that. Thank you. Well, w ap gade Ann Al Manje nan Naomi's Garden Restaurant ki located nan Miami, Florida, tou prè Little Haiti. De Miami ou Google Naomi's, w ap jwenn yo because they have Uber Eats, they have the website, the number that use pretty fast. Use the number. You're gonna get an answer. So, thank you very much, guys. Thanks for watching. M ap wè w nan lòt video. Bye! Monchè, manje sa bon. Wè, ban m di nou, depi lè m vin Miami, yon sèl kote m manje, nan Naomi's Garden. M p ap kache di nou manje a bon, mesye. Tout ti mesye Brooklyn yo, New York yo, depi n vini, depi n nan Miami, vin nan Naomi's Garden. Hey! Depi Miami, se yon sèl kote m manje ki se Naomi's Garden. So, pa bliye follow paj lan ki se Ann Al Manje. Donk, si w ap chache yon bon restoran, li pa lòt kote ke Naomi's Garden. Big up!